Ou ansanm avèk David Promo Haiti, èske ou ka ban nou non w? Joseph Douni Britney. Joseph. Douni. Douni. Britney. Britney. Ok, donk ou ansanm avèk Joseph Douni Britney. Donk, nou prale poze w 6 kesyon. Donk, sou 6 kesyon an, ou reponn 5, w ap fè kòb ansanm avèk nou. Èske ou prè pou show a? W ap fè 500 goud, nou ba w pri a, ok? Donk, premye kesyon nou ap poze w. Èske ou, n ap mande tout moun fè silans, ok? Ok? Èske ou ka ban nou fòmil pou ka kalkile périmètre du carré? Kote miltipliye pa kote miltipliye pa kote. Kote. Miltipliye pa kote miltipliye pa kote. Sa vle di kote miltipliye pa 3. Wi. Èske ou santi w ap byen pase? Wi. Ok. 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 Èske ou kapab ban nou radikal de 81 mwens radikal de 4? Konbyen l bay? Radikal de 81 mwens radikal de 4. M pa konnen. Ok. Kesyon an rate. Ou rate youn. Donk, n ap poze w lòt kesyon toujou. Ok, nou ap poze w, nou ale. Ok. Ok. Èske ou ka defini PNH pou nou? Police Nationale d'Haïti. Ok, bravo. Donk, pwochèn kesyon nou pral poze w. Force magnétomotrice ou magnétomotricité s'exprime en quoi? Fòs magnet. Force magnétomotrice ou magnétomotricité s'exprime en quoi? M pa konprann kesyon an. Ok, donk ou deja rate 2 sou konbyen? Sou 4. Ok, donk nou prale poze lòt kesyon. Èske ou ka di nou 6 fwa 7 konbyen l bay? 6 fwa 7 bay 42. 42. Donk nou gen yon dènye kesyon nou ap poze w. Ok? Donk, dènye kesyon an, se kisa l ye? Donk, èske ou ka di nou mwens 3 plis 2 miltipliye pa 2, konbyen l bay? Mwens 3. Mwens 3 miltipliye pa 2. Mwens 3. Èske devan mwens la pa gen yon lòt chif? Mwens 3 miltipliye pa 2 plis 2. Mwens 3 miltipliye pa 2 plis 2. Mwens 3 miltipliye pa 2. Mwens 3 miltipliye pa 2. M pa konnen. Ok, donk, nou pa konnen. Donk, nou te trè kontan patisipe ansanm avèk ou nan show a. Donk, yon pwochèn fwa, dakò, mèsi. Ok.